Fè. M deside pale paske m ap fè yon travay ki pwòp nan yon peyi. M deside pale paske mwen vle lapè nan peyi a, m pa vle kidnapin, m pa vle kadejakè, m pa vle moun ap mouri, m pa dakò y ap boule moun tou vivan menm jan yo pran 2 dansè yo, anprann yo boule yo la, y al lage yo Taba. Mwen deside pale paske Ayisyen ap mal viv. Nou kwa pa gen yon gouvènman, yon prezidan, li pa ba, premyèman li pa bay pèp la valè ki te al vote l la, l ap bay pèp la manti. Nou deside pale paske nou wè moun yo ap mal manje, kòb ameriken moute tèt nèg. Nou deside pale paske Jovenel Moïse di konsa fò masisi madivin kapab maye nan peyi a, Pwofèt Bèje pa dakò sa, paske nou se sitwayen peyi a, nou pa dakò nenpòt voksal ap fèt nan peyi a. Nou deside pale paske pwofèt la, Jovenel Moïse di l ap ban nou kouran 24 sou 24, epi n ap peye, n ap peye kisa, kouran, epi se fènwa n ap peye. Nou deside pale paske yo bay nèg geto yo zam, epi se yo menm yo menm ankò k ap detwi nèg geto yo. E sa fè anvan nou menm nou te al jwenn a nèg geto yo, Ti Babekyou, Krisla, Ti Bwa, Babekyou Dèlma 6, Ti Lapli Gran Ravin, Ti Mepri, Izo, nèg Vilaj, yo te dakò fè yon tèt ansanm pou yo di yo p ap kite gouvènman sa, yo p ap kite politisyen sa yo kapab jwi yo, pou yo fè pèp la mal ankò. Yo deside pou yo mache avèk pèp la pou tout moun kapab viv byen, pou yo tout moun kapab mache jan yo kapab nan peyi Dayiti, pou yo kontwole nenpòt lajan ki nan men yo. Menm dyaspora ki lòt bò ki gen 10 an, 15 an, pa janm ka antre nan peyi a paske peyi a pa gen sekirite. Anben pou dyaspora kapab antre, pou yo kapab vin envesti, pou yo vin konstwi, pou yo pa nan kidnapin ankò. Anben pwofèt Bèje te wè travay mesye sa yo t ap fè, m al rejwenn mesye sa yo nan travay sa a. Anben mwen m konnen nou ap viv nan yon peyi, depi w ap fè bon bagay yo la pou yo la pou degize w, yo la pou arete w. M te di se ala telefòn mwen menm menm pou m fè videyo, pou m te fè foto a mesye, pou m fè foto a zam yo, pou m te ka manyen zam yo, pou m di nèg yo konsa, zam sa k ap detwi jodi an, demen zam sa pral sinifi lapè, sekirite, sèvi e pwoteje pou pèp la, paske nou p ap tiye youn ak frè ankò, nou p ap mouri ankò antre nou, n ap fè yon tèt ansanm, e sa fè kounye a la, gouvènman an li menm ki pa gen anyen pou l fè, paske m santi gouvènman an se yon gouvènman ki genlè renmen lè moun yo ap detwi youn ak lòt, gouvènman renmen lè moun yo ap fè dechoukay nan peyi a. Gouvènman genlè renmen lè moun yo ap fouye moun. Gouvènman genlè renmen lè moun yo ap fè kidnapin, kadejakè nan peyi a. E sa k fè kounye a la yo ka lage manda nan dèyè pwofèt Bèje. E m santi m pran men menm tout kote yo vle. Mwen la paske m ap fè yon bagay ki pwòp. M pa nan vòlè avè yo. Yo ta sipoze voye manda pou nèg ki vòlè kòb Petro Caribe a. Voye manda pou kòb kowonaviris yo vòlè sou pèp la. Voye manda pou bagay dwòl y ap fè nan palman an. E pa dèyè pwofèt Bèje k ap fè yon bagay ki pwòp pou yo dèyè manda. E sa k fè m di nèg yo m pa nan mawon. M toujou nan lari. Paske m ap fè yon bagay ki pwòp e travay m ap fè a pa ka enpoze m fè l. M ap al nan tout geto m fè travay m ap fè a. Ok, Pwofèt Bèje, men yo mete.